Bondye beni pèp ayisyen an, san Jezi kouvri nou. E jodi a, sa fè nou plezi pou nou rive lakay nou, ki se sizyèm seksyon Savann Kare, lieu de Bernardo. Enben, men travay ke granmoun yo ap fè. Se ti travay sa yo y ap fè paske lapli pa tonbe. E paske pa gen yon idem. Te konn gen kantite travayè moun nan depi l gen kòb li te konn pran travay, men le moman aktyèlman ensekirite a pèmèt ke peyi a pa kapab jwenn fòs jèn yo, yo pa kapab jwenn kapasite de travay. Ebyen men sa k pase. Mwen chonje kòman granmoun yo te konn gen nenpòt 6, 7 travayè ap travay avè w chak jou. Ebyen jodi a men sa k pase akòz ensekirite a, yo pa kapab travay. Men jodi a nou kite Repiblik Dominikèn pou n pase wè granmoun nou, granmoun nou se granmoun nou. Ebyen jodi a men manchèt ke nou rive, nou pral pran 2 ti pye zèb nan jaden an, nou pral ede papa nou sekle. Paske li trè posib menm si ke nou te ba l kòb, menm si ke nou te jwenn, nou te ba li, nou pa t ba li, men se esansyèl la, se chonje kote ke nou te konn manje, chonje ke lè nou te timoun, se sa yo ki te konn ban nou fòs. Se manje sa yo ki te konn sove nou. Sa pèmèt ke jodi a, menm si ke nou gran, nou pa kapab bliye bout manchèt sa, paske manchèt sa, se li menm ki tout bagay, ki kondi nou lekòl e ki fè avni nou. M panse ke nan lè sa, nou salye tout fanatik yo nèt. Jodi a, nou konnen Kiki Prod, li te konn gen wou nan men l, li te konn gen pèl nan men l, men jodi a nou gen yon lasa nan men nou, nou lakay papa nou, nou oblije vin travay avèk lasa pou n avanse travay granmoun nou. Se konsa ke nou pral sekle jaden paske depi nou rive la n ap ede l sekle e se yon lye ki pa gen dlo. Se pa paske li pa t ka gen dlo non, men pa gen leta ki gen tèt ansanm paske gen de ravin yo te ka kapte dlo yo, men akòz kapasite a pèmèt ke yo pa ka kapte yo. Men nou mande ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki s on moun ki entèlijan ou ye, nou ta vle ou mete entèlijan ou epi pou w kapab ede nou kapte yon dlo pou moun nan zòn nan, pou yo kapab jwenn, pou yo kapab mete yon ponp pou yo kapab fè jaden. Paske depi se yon kote ou ka kapte dlo, ou ka fè èvè jaden ou vle. E se sa k fè n ap salye tout fanatik yo, tout moun ki renmen nou. E nou renmen w tou, nou swete w kouraj dan le Seyè, pa dekouraje. Ke Bondye beni nou.